Talè a m ap di chita la pou kò m, chita non. Chè, sa k gen menm, m pa tande w menm. Pa menm gade lari a, bagay sa yo. Chè men, m konnen menm. On moun, on nèg ki gen chicha, e m te di w sa deja wi. Ou pa plede devan kò non menm. Dave, Dave. Maestro Dave. Wi, Maestro Dave. Ah. Kòm ou di m, ou pral lakay la ou pa vle di m kilè? Non, m ap ba ou tou sipriz. Wè. Eben, m pa ka di anyen paske, sof ke li domine m. Sa k domine w la? Paske w te sipoze di m kilè ke w ap vini. Kòman pou m di w kilè m ap vini an? M pa ka gen mennaj mwen epi pou m pral lakay li pou m ap di men kilè m ap vini, kilè m ap vini. Bon, m bon la wi mwen, m byen. Ah non, pa kòmanse vin grate san m la non. Ah non, cheri, m ap tann ou bè, m ap tann ou. E bagay sa m pa renmen avè w la wi. M ap tann ou bè. M bon la wi mwen. M p ap di ankò. M pral travay, sa e lè m al travay. A kilè w pral marye? Bon, papa. E, konnen sa k la ye. Non, ou pa bezwen peye non, m konn peye. W ap peye? Wi, oh. Oh. Ou pa gen fanm ki sot lòt bò, mesye. Ou pa nan anyen, non. Ou vle pou ale, ou pa vle ale? Sa m wè la, èske e vre? A wè madanm misye mouri, kounya pou misye gentan ploge avèk yon ti fanm? Ok, pa gen pwoblèm. M ap wè. Non, a monchè. Yo a bòpè, man. Non, monchè, non, monchè. Ou kenbe bagay la, monchè. Non, monchè, retire, retire sou mwen. Non, oh! Retire sou mwen, monchè. Yo, oh! On l'a tué, on l'a tué. Ou gen bagay nan men w wi, man. Monchè, ou konn sa k pase? Legal li ye, frè. Ou wè sa m di w la? Li legal? Ah, monchè, m ka manyen l, monchè. Ya, ou ka manyen l jan w vle, monchè, men retire l sou. Bagay tèlman lejè li ye, frè. Retire l, retire l. Bon mwen, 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 mwen depoze l. Wè li ye? Enben nan menm. M mete misyon. Moun ki tiye mennaj ou a epi mwen menm elimine l ansanm. Ou wè sa m di w la? Mwen m pa nan fè wè, pa pil djed nan tèt mwen fè mwen m son Bon bagay ou di la m pa tande, m pa konprann sa w di nan. Elimine l ye. Mete misyon brother, wè sa m di w la? Moun ki tiye mennaj ou a, so mete m an misyon, ou ban m kontak ou. Ou ale avè moun ou konnen k ap anmède w, k ap fè makak sou bagay sa yo. Kòm ou konn nimewo m deja, an fral ye brother. Wè sa brother. M ap dòmi l anba tèt mwen menm. M ap manje tou sa w li anba tèt mwen. Bon fouti kenbe tou. E pou w ye monchè, bro, e pou w ye monchè. Yo, wo, wo, non monchè. Ah, monchè. Mwen mete l la baz. Wè sa m di w la, mwen mete l la granmoun nan. Wè sa m di w, bagay chanje konplètman frè. M gen klan mwen ansanm avèk mwen. Ou pa kite ban m kite l la menm. Non, yo kounya monchè. Ou di l legal. Legal. W ap gen nanm ou renmen bò kounya. Kòm se patnè m ye, w ap gen renmen frè. Ban m misye yo non tchou. Pa jwe non pa. Yo m chanje. Wè dènye mo ou te kontre m lan? M t ap panse a bagay lòt vye bagay men la so. Ban m nouvèl Lady a, m manke pa poze w kesyon de Lady a. Kòm se patnè w, sa fè m pa fè w malonèt ou pa konn anyen k ap pase. Ah, chak moun k ap pale m de Lady sa bon, m santi m ta elimine w frè.